Oh, boy, kòman w ap pase konsa? Ki vle di ou pa wè m kanpe la? Sa genyen? Boy, kòman w ye konsa? Sa genyen? Avanyè, m rankontre ansanm avè w, m di w yon bagay. Gen lè w di madanm ou sa. Madan Boy! Madan Boy! Wi? Oh, ou pa reponn, ou pa t ap kite m rantre? Non, ou konnen m pa t tande kiyès. Kòman w ye la? Mwen anfòm wi. M pa wè w non. Mwen la wi. On ti soti m ap fè la, m pase pran pou n ale. Lè sa m pa soti ankò non. Oh, poukisa? Sa k pase? M pridan, m pa pran lari ankò. Oh, sa k pase menm? Kisa w genyen? Ou pa konnen yo te fè m fè on ti soti la, yo rele ban yo di yo wè m al jwenn yon nèg. Oh, e kiyès ki di bagay sa? Sa k konnen pitit, w ap janm konnen lè yo vin di yon bagay? Tèt chaje. E kounya Boy fè zen avè w? Non, konn Boy pa tcheke de bagay sa yo. Li pa fè zen, men li konnen. Ou pa konprann? Tèt chaje. Ebyen m ale. Ebyen pa gen pwoblèm non, ale non, n a wè. Dakò. Pèp ayisyen nou pral kriye. Nou pral manje tè wi. Oh, boy, kòman w ap pase konsa? Ki vle di ou pa wè m kanpe la? Sa genyen? Boy, kòman w ye konsa? Sa genyen? Avanyè, m rankontre ansanm avè w, m di w yon bagay. Gen lè w di madanm ou sa. Ou pa konnen depi w di m yon bagay se madanm mwen w di sa?